Mesye, pandan m ap soti Okap, m ap ale Otou. Lakay mwen. Wi. Mesye, m tèlman kouri machin la ke fòs, m te tout vid machin nan nèt. Sa k pase, sa k pase? Kounya lè m rive lakay mwen, lè m gade anba machin nan, m pa ka wè machin nan non. Oh! Ou pa ka jwenn machin nan? M sezi. Sa poko anyen. Ann kite kiyè ann pran kantin. Lòt jou m tèlman grangou mesye. M antre nan yon restoran m achte yon manje. Piga w konnen lè m fin manje, m pa wè bouch mwen. Ou pa wè bouch ou? Non, m bliye lakay la. Enben, sa pa poko anyen. Ann kite kiyè ann pran kantin. Ou pa konnen lòt jou m pral Pòtoprens menn, m mouton bis. M pase yon bèl ti demwazèl menn. Men manzè te gon anbwate nan men l. Li di, ey ti cheri me pon an nan manje sa. Ou pa konnen lè m dekouvri anbwate a, m wè yon pwason k ap souri nan anbwate a. Kisa? Yon pwason k ap souri nan anbwate a. Pwason k ap souri nan anbwate? Wi. Nou zon ale. Fè m sezi. Gad sa nèg yo fè m mesye.